ap fè kaka, e pa sa m te bezwen konnen. Kounye a m konnen depi anyen. Konnen an. Wè la, wè, wè la. Se pa nou ki te mennen la, e pa nou te mennen ki te vin fè. Moutre bagay. Men m ap fè yon sòti men ou mèt al gad nan lari pou wè si w pa wè men m ap fè yon sòti m pral gad kòman bagay la Men mwen m pral retire rad sou mwen pou m ka al gade kote yo pral. Mezanmi pou jodi a fè 3 jou m ap chèche Wilner m pa ka wè l toujou. Bon, m rele w fò w ap dekoupe pase devan m. Li pa rele w rele m bon èske m ka al kanpe nan solèy la e pa la pou m fin kanpe? Bonswa. Bonswa. E moun zòn nan ou ye? Wi. Eskize m si m poze w kesyon an. Sa k fè m poze w kesyon an e paske m gen non m ap chèche. E èske ou rekonèt yon demwazèl ki. Bon, eskize m poutèt sa m pral di a. Bon, kòman w fè abiye tou de nwa konsa? Sa sa gade w li t abiye an nwa? Non, di sa, sa k fè l gade m paske on sèl baz m konnen ki toujou abiye tou de nwa nan zòn. On sèl baz. M pa konn gen de baz, gen twa baz ankò non. Oh, sa ka rive m abiye an nwa, abiman nwa pa fèt. Si w wè m abiye an nwa, san se ke se yon bagay mwen ye nan zòn nan. Sa w ye nan zòn nan? Ou pa bezwen konnen kisa m ye. Shit. Wè, wè baz sa. Bon, èske w nan baz sa? M pa ka di w si m ladan l si m pa ladan l. Paske, san se ke depi w wè m abiye an nwa, san se ke se yon kote m prale. Ou pa bezwen konnen. Bout de fanm, m pa rekonèt li. Oh Jezi. Ebyen ok, mèsi. Men l gen yon pwoblèm? Wi, jodi an fè 3 jou depi m ap chèche l m pa janm wè l. Li sòti lakay lan, l al nan sèvis nan legliz lan, li pa janm rantre. Dè chèche m ap chèche l m pa janm wè l. Men bagay sa pa serye bro pou moun pral nan sèvis epi pou moun nan pèdi. Mwen m pap nan tout tenten sa yo mwen menm. Bagay sa yo pap rive m. Ebyen bon m pa konnen, m pa konn kote l ye, m pa konn si se kay yon zanmi l ye, m pa konn ki kote l ye, li pa t konn fè sa deja. Ebyen petèt pastè a ka kenbe l wi. Pastè a ka kenbe l èske w pa rele pastè a? E ranse w ap ranse, pwoblèm moun tou nan tèt yo e ranse w ap ranse. Wi. Kounya la e konsa nou rele moun? Poukisa manzè pran m la? Èske ou menm ou nan baz? Wi. Ou nan baz? Wi. Se sa k fè, se sa k fè w pa jwenn mwen nan baz kounya. Se paske mwen gon sè m ki pèdi. Depi avè m ap chèche l m pa ka wè l. Se sa k fè m pa nan baz. Ki kote w ap chèche l la la? Bon, m ap chèche l pou m mande moun, m pral frape pòt kay m ap mande èske yo pa wè l. Oh. Men e pa anndan lakay li te ye ki fè. Nou leve yon jou maten, nou fè tout apremidi a, nou pa wè. Lè m mande kèt sè m nan pou li, li di m li pa wè. Li di m te voye l legliz, a ba yo te voye l legliz la, bib la, yo jwenn bib la atè. Èske moun legliz, li pa t konn legliz? Non. Li pa ka al legliz? Li fèk al legliz, wi. Premye jou li pral legliz, wi. M pa konprann sa non. Ebyen oke. Genlè e Bondye k ap fè travay li. Enben oke, m ale. Dakò, m pral nan baz. Mèsi. Dakò. Kiyès? Yo, e mwen wi. Antre non. Sa k genyen menm? Ki pwoblèm? Sa w konnen menm. W ap konn depi avan m pa wè sè m nan. Ki sè sa? M gon grenn sè, apre sa m gon lòt ankò. E pa sa k konn al legliz la non. M pa m vini m chache nan tout chanm nèt, m pa wè l. M gen de twa chanm m chache nan toule twa. Apre sa m al nan salon, salon manje m pa wè janm wè l. Epi kounye a la, nan ki fason w ta vle m ede w? Ou gade m non menn. Ou gade kote w rete. M pa kwè yon moun te ka rete konsa. Men kote l t ale? M pa konn ki kote l t ale non menn. Ou pa t pale avèk, ou pa t pale avèk sè w la menm? M poko pale avè l non. mwen m vini m fè tout tan sa la m pa janm wè l e m bezwen ale. Se, a m santi m pa ka kanpe ankò. Li lè li tan pou l vini pou m ale. Mwen koze. Ay. Ah, sè w la pa la non, frè m. Sè w la nan, bon, sè w la nan yon forè ki rele Mawouj. Se jis la m pral dòmi. Kòm ale, ale pral moun nan kay ou sa mèt la. Manzè, manzè fè tout bagay sa pou manzè menm. Manzè tèlman malere li pa respekte moun nan kay la. Ebyen, fò ale pral di moun nan kay ou sa wi, frè m. Bonswa Sofia. Chita. A depi talè m chita la wi. Gad jan l swe. Kisa w fè nan solèy la? Pye solèy la fin avè m, m kanpe la m ap depi maten m chita la wi. Vin ann ale non pral. Ann ale. Yo, enben, ou ka di m kòman l fè la menm? Se yon espri ki mennen l la. Kòman espri a? Yon espri ki mennen l la akòz de yon flè espri a ba li. Epi akòz de jan espri a chwazi l pou l sèvi espri a, epi l ap fè move jan. Espri a vle pou l kenbe l an sekrè, men li la l ap plede mache pale, li sa k fè l li kote l ye jodi a. E menm, fò ale pou al di moun lakay ou sa fò. Ale non frè, si gen pi mal wa rele m. Yo, enben ok. M. Sa ti mèt la te fè m la avan e la? Ah, misye fòkè anpil wi menn. M t ap plen dan wi. Ah, bon e fanm ou yo t ap plen dan. Ah, nou pa konn baton nan men nou la n ap, oh, n ap pran kòlèt gason devan nou. Men li te pou poze l, li bon li pa poze l, sa m ta pral fè pou li? Bon, ap di patwon, patwon ap pale avè m wè ou down, oh, oh. Fò respekte patwon an menn. M sezi sa pou li, sa m t ap fè l la, m pa gentan fè l li. Sa w t ap fè l la, ou ta pral goumen avè l? M pa konnen. E mwen k mennen w la si w ap. Bonswa medam. Bonswa. Salut. Konsa moun rive sou nou. Bon. Bon nou chita bò yon lari, nou salye nou, nou di m konsa m rive sou nou. Men m pa ta ka konn sa mezanmi. M ni k ap pale m yon moun kanpe kote m nan m pa wè lè w ap vini. Ok ok ok. Men ou ta fè yon bri avan ou rive sou nou gade yon silvouplè. M pa konn depi kilè l kanpe la. Fò w rive sou nou yon jan wi. Ou santi tou pa bon konsa konsa pou m ap rantre sou li. Ok medam. Amen. Eskize m si m deranje nou. Anpil. Eskize m. E malgre nou di m, nou gentan di m deranje nou men yon enfòmasyon m ap mande nou. Enfòmasyon kisa? Pale n ap tann ou. Kounya la menm, kote m pral jwenn li la menm? Li te fè peye konbyen pòt m pa ka jwenn li? Demwazèl m ba li. Bonswa. Bonsoir monsieur, comment je peux vous aider? E pa pase m ba la non la, tande. Ban m di w. Èske w pa wè yon ti dam k ap monte la? Èske w wè yon ti dam k ap desann konsa? Non, m pa wè ti dam. Ki te pi wo pase w? Non, m pa wè ti dam. Mete alonj. M mande tout kote pou li m pa ka jwenn li. Sa l gen? Depi avan m ap chèche l. Ou pa wè l? Sèl li m pa janm wè l. Sa w sot ap di? Nèva li ye. Nèva? M pa rekonèt moun ki rele w Nèva nan zòn nan. Menm dat li te nan zòn nan, m pa rekonèt moun ki rele w Nèva. Avan yè m te kwaze ansanm avè w deja? M te kwaze avè w. Ou te di m ke moun zòn nan wi, pa vre? Èske ou pa rekonèt yon demwazèl ki rele w Neva? Neva? Non. Ou pa janm tande pale de li ditou? Tande pale de li? Kèt men! Aprè m te kwaze avèk yon ti nèg anlè a. Li te di m konsa, gon ti dam y ap chèche, li pa ka wè l. Jodi an fè nenpòt 5 jou depi m ap chèche Neva m pa wè l. Neva Ayiti sèlman. Dèyè l ou ye la? Ou vin dèyè l nan baz la? Yo di w e la l ye menm. M pa vin dèyè l nan baz. Mwen mande nou èske nou pa wè l pou mwen. Byen petèt nou ka wè l, sitou sitou m tande e moun baz nou ye. M pa wè l, m tande moun baz nou ye, moun baz nou ye menm, sa k genyen? Sa moun baz la genyen? Pèdi a se pèdi? Èske pèdi a se pèdi? Mwen di w nan mizè sa m ye la menm. Ki nan mizè w ye? M ba w blag pou ri. An blag m ap ba w la? Hein? Se yon soumoun nan zòn nan, ou poko pèdi, ap pèdi grenn pa grenn. Ou ka di sa w vle, w gen bouch. Sa w tande yo fè? Nou pa wè l. Eskize m, m jis mande nou enfòmasyon, m pa kwè nou te ka rape m konsa. Konsa yo montre nou pa rape m. E nan baz la yo vin dèyè l nan baz la. Li pa soti pa mwen. Li menm ki konn baz la, ya retounen la ankò. Nou fin avè l. Ebyen ok, mèsi bokou, mèsi. Mèsi. Si w ta vle. Mesye o! Y ap vin mande nou pou moun. Bon, kot nou ye la? M tande w se legliz li ye. Men deja wè manzè, m ap pale manzè de baz la, ou konn sa manzè fè m? Manzè te prèske ta bat mwen wi men. Epi l vin mande m pou gangan. Li kote nou ye la, kot manzè pase li konnen nou? Te kraze m te kraze l wi men. Si l pa la fè m konsa m pa fout manzè de baf. M ta fè l fè fas. Nou poko ka fè sa. Oh, apa nou vin la fè m difisil ankò? Wi, sa l gen la? Tounen la a fanm sa ankò? Oh, kòman l te ye? Li pa ta tounen avè l ankò? Ou genlè pa janm konnen si se fanm baz la. Ou fè m konnen. E kot difisil? Difisil? Se poko rive non. Chita non difisil. Li poko rive gade. Kite patwon an vin la avan non fanm. Apre sa l ap rive. Oh, e 3 gason ki nan baz la? Ah, e 3 gason wi. Nou 2 a fi, sa fè 5 moun. Sa k fè m di w fò m met dlo nan bouda w men li pa kite l gate. M ap jere yo. Ou mèt Gen yon nonm la difisil li menm, li bezwen w. Bon patwon. Apa li fè 3 mwa la, kot difisil? Li poko rive non. Se ke li ap fè a sèl bagay. Oh, ebyen misye kite baz la. M pa kwè, l ap vini kanmenm. Li ap vini? Wi, l ap vini. M pa ta renmen m pa ta renmen bay misye gwo sanksyon non mwen. Apa l tou parèt? M p ap ka pran nan men w non. E kilè w ap vin la ou menm? Ki kote ou te ye depi avan yè? Mwen vini aprè lè al prese. Ebyen sa k fè m mande w ki kote ou te ye a? M gen pwoblèm. Gen moun Sa w genyen, manman w mouri? Gen sè m ap chèche depi aprè m pa jwenn. Sè w ap chèche depi avan yè w pa wè l? Men depi w pa wè l, kay nèg li l al rete menm. Sa w ap di la menm? Sa w ap di la? E kounya la chak sa yo di w li pran l pase l nan betiz pase l nan blag. Pran blag la menm. Sa nèg la di a la l gen rezon wi sak vle pa kay mari li ye menm. Ou pa gen medam yo dèyè a kounya la. Sa fè 3 jou kay mari li ye ti sè. Li te ka fè ane a menm kay mari. Men bon m di w, bon m di w yon bagay. Jan w ap pale a la èske ou pa sòti pou wè ki kote li ye? M fon sòti. M t al kay patnè Kate Pete. Patnè Kate Pete ou ye la? Men son nèg ki danje, misye fò wi. Se konsa misye di m konsa, se yon espri chwazi pase. Espri chwazi? M pa tande sa w ap di a, pale fò m tande. Se yon espri chwazi manzè. Kote espri a chwazi l la, kounya la li vini fè kèk bagay, kounya la li ta pral legliz, kounya espri a vini, m tande nan forè mawouj li ye. Forè mawouj? Ki zòn forè sa ye? M pa konnen non. Si m te konnen menm depi yè m t ap tou al, ou pa ka pa konnen. Bon lè fini depi yè ou pa t gentan vin chèche nou pou nou ta ale. Chèche n ap chèche men. Misye toujou ap pale de bagay. Ebyen sa n ap fè menm? Sa n ap fè? M pa konnen menm. Sa w panse nou ka fè nan bagay sa? Si nou pa konn kote forè a ye, nou pa gen anyen nou ka fè la non. W ap rele misye? M pa konnen. Mwen mache chache pou mwen sa pou mwen si. Oh, sa k gen? Oh, oh, mesye. Sa k sa k gen, sa k gen menm? Premye fwa mwen t ap konnen. Mesye, bagay yo pa fèt a ipokrit non mesye. Epi kounya la mesye nou gen pwoblèm. Epi, m te gentan konnen m gen pwoblèm wi men. Ou wè se bezwen nou te bezwen w la paske nou gen yon nèg nou ki an difikilte la pou sèlman di nou men kisa n ap fè si w ap met nan men nou paske pa afè manch sa nou pa nan pa afè manch si w ap met nan men nou pou met nan men nou. Si nou gen manch la l ap bon. Men pou le moman la se tousou. Paske mwen gen enpresyon si sè w la fè yon semèn kote l ye a l ap mouri paske l nan move eta mesye. Sa w ap fè, sa w ap fè. Sèlman jere nou la, apre sa nou tou ale nèt. Se, se, w ap tou akonpanye nou pou n ale. Nèt, nèt, ale. Ooh Jezi, kisa m ta fè ankò Seyè? Stéphanie! Stéphanie! Wi. Òdèje dan wi. Wi Mòdoje, kiyès k ap rele m nan? Ou pa konn kiyès? M pa konn kiyès. E ou pa wè kiyès? Oh, kòman m pa wè kiyès la? jodi a la w ale. Se dezyèm bagay. Avèk sa, sa p ap sèvi ankò. Sa e pou bèl flè li. Ou pa gen dwa fè anyen avèk sa non. Depi jodi a, e a sa a mwen ale. A di sa pa bon ankò. Non, non, sa pa bon. Lòt pwoblèm nan. Mezanmi m kouraj. Se yon nouvo bab wi. M pa ta swete ou vin lòt nèg sa yo la avèk pwoblèm yo genyen an. Ou tande? Kounya la, sa n vle fè, n ap fè l wi. Mesye, nenpòt jan sa ye, m ap akonpaye nou. Non, men fò n eseye pa mò, pa vre? Bon, fò m eseye l wi, papa. Mesye, mesye, nou mèt fè sa nou vle. Pou le moman la, mwen rete gade m ap gade nou, nou gentan konn M ap eseye, apre sa m ap lekòl la. Oh! Woy! Kot baton an? Wi m an danje. Ok, ou pa t jwenn yon mesaj ke ou t ap dòmi ou wè kay ou twò lib? Wi m te jwenn mesaj la men se pa anyen se jis yon vizyon m te fè. Ebyen, ou wè sè w la ou pa wè a, li nan yon forè mawouj. Mawouj? Ki kote mawouj la? Mawouj sou Jakmèl. Sou Jakmèl? Oh Jezi! Kòman m ap fè wè l? Kòman m ap fè? Ou wè sa m ap di w? Demen si Dye vle, fè valiz ou. Epi, pran wout Jakmèl. Men m pa konn al Jakmèl deja, m pa konnen. Kòman m ap fè? Kòman m ap fè? Gen dezyèm men eseye fè l la kanmenm. Oh! Bagay la bon wi. Se twazyèm bab la. Eseye fè l la. Ou menm, ou se yon nouvo. M pa kwè de ou non. Men ou mèt ouvè kò w. Ou mèt ale, m ap akonpanye w. Èske m ap jwenn li vre? Ou pa bezwen fatige w. Malgre w ap pase mizè a pou jwenn li, men kanmenm Jezi ap fè w jwenn li. O Jezi, kòman m ap fè? Èske m ap jwenn li? A, bon mwen di w sa deja. Kiyès k ap pale avè m nan, en? Fè m wè w. Sa k gen mesye? Mesye, mezanmi! Wè la, nou gen sou nou tande. Mezanmi, e pran m pran. La nou gen. Ey, ti mesye. Bon, pou le moman la m kwè tout bagay oke. Tout bagay oke. Bon, pou m byen di nou, e nan fason sa m te ka rive nou. Mesye, fò m fè ti pale avè nou avan. Paske apati de demen la, fò nou sòti. Mesye, kote ti fi sa ye a, gen yon espri ki rele espri tantativ. Ou wè, nèg anba forè sa mesye, se nèg ki gen bagay nan men yo wi. Ah e se lespri a n ap pè. Nou pa nan afè nèg ki gen bagay nan men. Depi nou gen bagay sa sou nou okenn moun. Bon nou avan nou pral pè moun. Depi demen, nou mete kò nou deyò. E mwen menm, malgre m jwenn nou men fò m akonpaye nou paske mesye bagay yo pa fasil. Ok, ok, pa gen m akonpaye nou. Wi mesye. Men m gen yon kesyon. Nou lage jan nou ka lage. M gen kesyon m ap poze. Èske mouchwa sa pa bon ankò? M konn. Mouchwa sa? Si l nan prèye pou bèl flè, ou pa bezwen jete l. Pa jete l. Paske ou ka, si w jete l la, l ka enpeche vi nèg la, nèg la ka pa ka viv byen ankò. Ou mèt kenbe l wi. Ou mèt toujou mare l wi, men sa p ap enpeche. Men pou li menm se yon bèl flè li ye. Mesye m pare. Bay mesye mwen e ale m ale, nou menm nou depase lajan n vle nou mesye m lage mesye. Demen. Ok, pa gen cho. E ou menm, ou menm, ou menm, ou menm. Demen si Dye vle, e nou mèt tou pran, nou gentan konn se mawouj. Pa vre? Demen si Dye vle la, nou lage, tèt frèt. Non, ou p ap wè l. Ebyen ok, m ap mande moun bò lakay mwen pou yo ka ede m, pou yo ka mennen m, pou yo ka akonpanye m pou m al Jakmèl la, si m jwenn moun m prale. Ebyen ok, dakò Stéphanie, pa vre? Dakò, dakò. Demen si Dye vle fè pakèt ou, pran wout Jakmèl. Dakò, mèsi. fè? M ka rele sè Francesca pou y al avè m. Jezi. Gade pwoblèm mwen. Alo? Sè Francesca, m tèlman gen pwoblèm, ou konnen m pa janm wè Roodneva. Kounye a m jwenn yon mesaj yo di m e Jakmèl li ye pou m al dèyè l Jakmèl. Èske ou pral avè m silvouplè demen si Dye ve? Ou pral avè m? Ok, mèsi cheri, mèsi. Men m ap rele w pou nou pale pou w al avè m, dakò? Paske m pa konn Jakmèl. Ebyen ok, dakò. Jezi gade pwoblèm nan tèt mwen. Papa fèm jwenn li wi. Ooh. Mwen menm, wi, mwen male wi.